Thomas, sa w ap di m la m pa bezwen konnen. Chat ou kenò w, mwen m pa deside ba lòt gason ladan l. Vin pran chat ou, vin pran madanm ou, degaje w. Pa gen pwoblèm pou m ta vin pran l, men ou konnen ke afè bagay kod telefòn nan, m pa kab plede ap ba w kod telefòn mwen. M pa ka konprann, ban m di w yon bagay. M konnen lè de moun ansanm yo fon sèl. Kòman fè kounye a la pou m pa ka al nan telefòn ou? Kisa ki gen ki sansib ladan l konsa, Thomas? Sitou nan moman sa, m gon pakèt moun ki mete m nan social media. Si se pa WhatsApp, se Facebook, gen foto k ap moute. Kounye a la m ta ba w kod telefòn mwen, ou wè bagay sa, la pral vin pi mal ke jan l te ye deja. E m konnen w se yon fanm ki jalou, m p ap pran baton ankò, mwen m pa nan. Oh, shoot! Sa w genyen? Non, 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 bon, ban m rele w back. Oh my God! Gadon w moun da! Hello mama! Oh shoot! Thomas? Sa w fè la? Kòman sa m ap fè la? M te konnen se ou menm wi Vèmin, m te konnen se ou menm. Sa pou fè fanm sa w rele. An konsa ye la Thomas?